Sa avèk latè, kisa w vle ofri l? Chak fwa m gade, m wè yon moun, m kwaze ak yon moun, m santi m ta fè l mal. Paske m pa vle gen moun nan peyi a menm, m pa vle gen moun sou planèt la menm apre mwen menm avè w. Paske m anvi ofri w latè, bebe. M anvi ofri w latè. Klè la menm, menm. Mesye, mesye, gad de bèl koup. Kot lòt la? Mwen m ka ko pale wè de moun, de bèl koup. Men sa w ap fimen an, yo di w ralanti sou li, frè. Gade vin. E pa de ni, se youn. Epi gad kanpe mawozo. Ti mawozo tou gen foli damou. Alò, manman zap vann manje, wa ou ta nèg ap defann tou. Li pa t ap pote l konsa non. Gen enterè. Wè nan tèt li vle pot manzè la. Entèlijan monchè, gon jan yon nèg ap mache nan fanm nan lari, fò tou e pa yon fanm nan gen. Chak fwa m wè yon ti mawozo men ap damou nan lari a, menm si se tèt li m ta pete. Eben, nou pral met rest in peace pou misye. Ou frajil konsa. Nou wè nèg a fanm li tou gen pwoblèm pou li. Lè wè ka vin fè m ap fristre moun nan. Sa sèlman nou pwòp bò isi. Chita chak maten griyen dan nou. M gen pwojè pou nou wi. Ki pwojè w gen pou nou? Degaje nou chèche yon lòt planèt paske mwen menm m bezwen latè pou m ofri mennaj mwen. Sa avèk latè, kisa w vle ofri m? Non monchè, se pa de sa m ap pale menn. Se yon ti pousyè tè konsa m bezwen pou m ta foure nèt pou mennaj mwen wi menn. Deplase la. Nèg la te bay djab mesye, misye kite enpwovize bagay rapid vit li lage nan bouda w wi. Gad kouri l kounya. Ah monchè, m toujou ba, oh, m toujou ba l planèt la. Eh, ou sou moun, yo p ap kite.